téléspectateurs, bonsoir. Très heureux de vous retrouver pour Miss Haïti, la septième édition. Oui, l'aventure touche par contre à sa fin. Vous vivez les dernières heures d'un concours trépidant. Vous vous êtes habitués aux jeunes filles, elles ont aimé être sous les feux des projecteurs, mais voilà, toute bonne chose a une fin. Entre-temps, elles ont reçu des formations de Magali Pélissier, Ange Belly Andou. Dans ce numéro, vous verrez la suite du débat avec les postulantes, sans compter que les préparatifs ont déjà commencé pour la super finale prévue pour le 18 juillet. Tout ça dans un instant. Byenvini nan Ayiti Kourye! Avèk Ayiti Kourye, achte tout sa w bezwen sou entènèt. Anplis, w ap resevwa yo ann Ayiti rapid vit. Ou gen koli isit, ou ka voye li ale lòt bò dlo. Sitou Panama, Kiba, Chili, elatriye. Pa enkyete w pou pri a. Paske avèk Ayiti Kourye, se tèt frèt. D'après toi, la diffamation et la liberté de la presse font-elles bon ménage ? C'est vrai que gen yon lwa ki di ke laprès lib pou li pale tout sa ki verite, e konsa tou nou konnen pa definisyon difamasyon se lè ke w ap di bagay ki pa verite. Selon mwen menm, mwen panse ke li pa vrèman byen ke de bagay sa yo match ansanm, paske si ke ou lib pou bay enfòmasyon ke ou afime e konfime, m pa kwè ke difamasyon ke w ap bay manti, li bon pou bay li kòm enfòmasyon san ke ou pa konfime sa w ap di an. Deja, si ke se konsa ou laprès ta bay tout bagay sa yo, mwen panse ke se deja yon grav erè, paske si w ap bay enfòmasyon ki pa verite, se kòmsi ou mete tout pèp lan avèk enfòmasyon w ap difize yo nan dout, yo vin pa ka kwè nan lè w ap bay bagay ki verite. Donk, selon mwen menm, yo vrèman pa ka match ansanm, paske manti avèk verite pa ale ansanm. La diffamation, c'est le fait de proférer des propos mensongers sur une personne, un groupe ou bien une entité. Alors que la presse est là pour divulguer des informations assez vraies et des informations qui sont confirmées. Alors, la diffamation et la liberté de la presse ne pourront en aucun cas aller de pair, c'est un fait. Merci. Alors moi, je pense que la diffamation et la liberté d'expression de la presse, je veux dire, ne peuvent pas marcher ensemble parce qu'ils sont complètement contradictoires, les deux. Et à ce sens-là, je veux dire, la diffamation, lorsque la personne se concentre à diffamer, à détruire la vie de quelqu'un, la réputation d'une personne ou de plusieurs personnes, alors que la liberté de presse, c'est lorsque tu dis, tu es libre de penser et de partager ton opinion. Mais toutefois, il y a des gens qui peuvent utiliser, aller diffamer quelqu'un et utiliser comme une excuse, oh moi, c'est la liberté de presse, j'ai le droit de partager mon opinion, j'ai le droit de dire ce que je veux. Et je pense que les deux sont très relatifs et peuvent être aussi contradictoires. Bon, mwen menm trè, trè renmen kesyon sa, paske m santi si gon moun ki viv de difamasyon, m kwè nan konkou a, se mwen menm, paske yo pataje anpil enfòmasyon ke moun yo pa konnen sou mwen, yo ale menm kreye des enfòmasyon ki pa vrè, y al pale sou non anpil komite, epi kòm nou, m kwè nou wè yo tou, ya ki pa vrè, e mwen menm lè m al fè kontak avèk moun lòt komite de òganizasyon e konkou m te patisipe, yo di m yo pa gen anyen pou yo wè ladan l. Donk mwen menm, mwen wè a ki pwen difamasyon ka non sèlman detwi lavi yon moun, men a ki pwen ki ka afekte w sikolojikman. E lè w se yon moun kòmsi ou la w ap eseye fè yon bagay byen pou ou, w ap eseye avanse, men ou gen moun ki la ki pran tan yo, pi y ap pran, yo pran tout tan yo pou y ap chèche tout enfòmasyon ki nan avantaj yo, jis pou yo detwi lavi w, pou yo ka, pou tout sa w ap eseye fè byen, yo fè yon jan pou yo jwenn yon mal ladan l. E mwen menm sa, sa m twouve difamasyon kòmsi ou pa ka di m ou gen libète de près e libète dekspresyon lè w ap chita la epi w ap jis fè m mal. Men sa la, m pa twouve yo ka ale menm ditou. E sa m twouve difamasyon, moun yo pa konnen, tan e otan ke tu ne vis pas l'expérience, se pa ou menm ki nan plas moun ke y ap difame a, ou p ap janm santi w a ki pwen sa ka vrèman afekte yon moun, non sèlman sikolojikman, nan tout sa w ap fè, nan tout estime de soi. Men mwen menm, tankou sa, mwen se yon moun ki trè fòt, m pa kite anyen vin afekte m. Men m toujou mete m nan plas yon lòt moun ki pa t gen tèt li sou epòl li. Kijan moun sa t ap fè? Mwen menm m ap ajoute ke difamasyon ka koz anpil, anpil lòt bagay rive, tankou yon moun ki sibi difamasyon, pa egzanp yon moun ki pa fòt, yon moun ke yo di yon bagay de li ki pa menm verite, ou ka imajine w kisa moun sa ka rive fè tèt li. Pafwa gen bagay yo di sou moun nan ki pa menm vrè, ki tèlman afekte l, pafwa si moun nan emotiv tou, sa ka tèlman afekte moun nan ke li ka menm arive tiye tèt li, yo di l fè yon bagay li pa fè, anplis sa ka fini tèlman mal, jan w di an, difamasyon ka detwi yon moun. So, menm ke yon moun ou lib pou pale, ou lib pou bay enfòmasyon, laprès ta sipoze konfime sa l ap di an anvan li difize nenpòt enfòmasyon an sou yon moun. Donk, bagay sa yo pa gen okenn rapò pou yo ale ansanm. Bon, m ap bay yon egzanp trè senp de difamasyon. Difamasyon, bon, sa te pase nan peyi Etazini, kote ke yo te akize 3 jèn ke yo te vyole yon fi, epi yo te mete yo nan prizon, yo pase 28 an nan prizon, epi se annapre y ap aprann ke moun sa yo, yo pa t vyole demwazèl la vrèman. Donk, mwen konsidere ke se yon bagay ki ta sipoze pini sevèman pa Leta, e difamasyon, tankou lòt medam yo sot di l lan, se yon bagay ki ka detwi yon moun, detwi lavi yon moun, e pa sèlman yon moun tou, li ka detwi tout fanmi yon moun. Paske yon moun, m ap pran yon egzanp, yon moun yo akize l li vyole yon moun, se pa sèlman fyète l ou fyète l ou kòmsi fyè, se pa sèlman fyète l ou atenn, men fyète tout fanmi l. Lè fanmi l ap pase yon kote, y ap di, a, sa se ras vyolè, ras kidnapè. Se konsa y ap pale de li. Donk, difamasyon se yon bagay ki ta sipoze pini sevèman pa Leta e pa tout, kòmsi gwo òganizasyon ta sipoze denonse l tou, paske li ka pòte non sèlman atent a lavi yon moun, men atent a lavi tout antouraj li. Que peux-tu dire aux gens qui pensent que les concours de beauté sont archaïques et superficiels? Sa m ka di yon moun k ap di m ke concours de beauté se yon bagay ki you know, sipèfisyèl e arkayik, se ke se konkou, yon konkou bote, se yon bagay ki kòmsi ki fòme yon fi. Lè m di sa, se ke si ou wè l kòm yon bagay ki arkayik, se ke ou panse ke tan l fin pase, e si w ap gade fi ki nan tan sa jodi an, ce sont des filles ki ekstraòdinè, ki edike e ki konn sa y ap pale. Donk se yon sans pou moun, fi espesyalman, pou fi lanse yo e gen konfyans nan tèt yo pou yo avanse devan, pou yo yon fanm ekstraòdinè demen. M kapab di concours de beauté arkayik, sèt. Poukisa? Paske wi, li te la lontan. Li la lontan. E sesi se yon bagay, menm si li la lontan, ki ap pran anplè. Pou moun ki panse li arkayik nan move sans e sesi ki panse ke li sipèfisyèl, m ap di ke ou pa gen okenn rezon pou w panse sa. E sesi, aktyèlman, nan mond lan, youn nan bagay k ap fè aktyalite l, se concours de beauté. Mwen, antanke yon patisipant nan concours de beauté, mwen jwenn anpil avantaj ladan l. Gen anpil bagay ki enpòtan pou sa ke m ap aprann jodi an, pou sa bagay, pou moun ke m ap rankontre, pou sa eksperyans ke m fè ladan l, concours de beauté pa ka ni arkayik nan move sans, ni sipèfisyèl. Li gen anpil valè. Se yon, kòm m te ka di, yon aspè nan vi ke anpil jèn kapab eksplwate, ki kapab mete yo an valè, kapab mete entèlijans yo an valè, bote fizik ou an valè, e li enpòtan pou lajenès kapab pran l kòm youn nan chemen pou yo reyisi nan lavi. Avan tou, kisa yon concours de beauté ye? Yon concours de beauté, se yon platfòm ki pèmèt ou retwouve anpil kalite avèk valè ke w gen lakay ou, ke kòmsi ou poko te ka dekouvri. Li ede w sou anpil sans pozitif. Ou dekouvri anpil bagay, ou rankontre de moun, ou fè de eksperyans ke w pa t janm imajine. Alò m twouve sa lou, m twouve yon bagay konsa lwen pou l te ka yon bagay ansyen tan oubyen yon bagay ki jis pa gen plas li nan sosyete a. Sa m t ap di moun yo ki panse sa a, se enfòme avan nou pale. Avan nou di yon bagay, chèche enfòmasyon sou sa. Pa di sa nou pa konnen. Mèsi. Mwen ap ajoute avèk sa nou di, se ke concours de beauté se pa yon bagay ki pa gen plas li nan sosyete an. M ap viv Ozetazini, se yon gwo kokennchenn bagay li ye, lè yo gen yon anbasadris pou yo, pou timoun oubyen nenpòt jèn fi, ni gason tou, ka gade kòm yon modèl pou, kòmsi yon sans pou konpòte kò w. Ou pa oblije nenpòt jan nan lasosyete, fò w konn kòman pou valorize tèt ou. Donk, se yon bagay ki vrèman gen valè e mwen ap pwomote l anpil, kèlkeswa ki kote l ye an. Sou sa m dakò avè w, li ede kòmsi ou wè sa k lakay ou ke w pa ka dekouvri, li gen yon pakèt enpòtans ke kòmsi jenès la inyore. Wi. Moun k ap pale, k ap di ke se pa yon bagay ki nòmal e ke se, yo menm ba l non ke m pa menm ka site, yon concours de beauté. Men yo p ap oze. Alò tout sa m ka di yon jèn ki vle angaje l nan yon concours de beauté, se kwè nan tèt ou. Moun k ap pale mal la p ap oze. Moun k ap, ki se, ki kòmsi ki kache dèyè ekran k ap di ke ou pa ka fè sesi, ou pa byen fè sesi. Pa menm bay moun sa yon enpòtans pou ta va l gade kòment li. Li pa ka oze fè sa w ap fè a. Wi, egzakteman. Non, pou ajoute toujou, antre nan yon concours de beauté, se youn nan, jan w di an, se youn nan meyè fason kapab, yon jèn fi kapab chase oubyen yon jèn gason kapab chase timidite l. Mwen sonje o debi, mwen vin enskri. Men m pa t janm konnen nan kisa m ta pral antre tèt mwen anfèt. Mwen vin enskri paske se te yon rèv pou m te antre nan Miss Haiti. Menm jan avèk anpil jèn fi, lè w ap gade Miss yo nan televizyon, ou di santi w ta la tou. Men se aprè m fin pase casting nan, dayè lè m vin devan jij yo, lè yo te la, ooh, mwen di kote m ye la? Epi, men se lè m fin reyisi pou m wè kisa yo fè m mete deyò. Sa ke m te gen anndan m ke m pa t janm ka soti jan m di an. Kanpe devan yon moun, pale pou di sa w santi, se yon bagay ki difisil, wi, egzakteman. Epi lè w wè w ap pale, detanzantan ou oblije lè yo fòse w pale, fòk ou pale pou montre sa w vo. Donk, m panse ke konkou de bote a se youn nan se platfòm ke ki fè w retire bote ou gen anndan an, sa ou gen ou pa janm ka soti an, timid lan. Ou konprann kote tout, imajine w lemonn antye pral konn kiyès ou ye. W ap gen anpil valè. Moun k ap di li arkayik, li sipèfisyèl la, menm moun sa pral pran w kòm yon adora. On idòl. Mon Dieu, yon idòl, ou konprann? Moun sa pral wè w diferaman. Lè w fèk antre, wi, moun, lè w fèk antre la di w sa, ah, nan gad nan kisa moun nan ale, gade, sa w pa pran kòb sa w pral depanse, al lekòl avè l, sa w pa pran. Mwen m fè anpil sakrifis pou m la. M kite lekòl mwen, tout sa m depanse yo m te ka pran l mwen mete l nan lekòl lan. M te ka pran l, non m kite lekòl la, se pa paske m ap inyore lekòl lan non, se paske m wè nan peyi tèt chaje an ke m ye ladann nan jounen jodi an, gen anpil mwayen pou nou reyisi. Men okontrè, akoz ou pale de lekòl lan, ok, pandan m la nan Miss Haiti an, se kòmsi se yon sòt de edikasyon. Edikasyon. Kòmsi se nan yon ekòl de bote ke mwen vini pou 2 mwa, ok. Pa sèlman sa, yon konkou de bote mande pou gen edikasyon. Yo tou deja mande yo pou genyen yon fòm pou lekòl oubyen pou deja fini oubyen pou ap kontinye edikasyon nòmalman. Donk se pa yon bagay ki arkayik ditou. La migration en masse des jeunes Haïtiens et Haïtiennes vers les pays étrangers est-elle une force ou une faiblesse pour Haïti? Ok. Bon, selon moi, je crois qu'il y en a des aspects positifs et des aspects négatifs, hein. Moi, deuxième génération, je peux dire que j'étais éduquée, ben, j'ai quitté le pays à 7 ans. Alors, j'étais éduquée plupart dans le diaspora. Et maintenant, à 20 ans, je reviens avec tout mon paquet, tout ce que j'ai appris, tout ce que j'ai appris d'ailleurs, pour implémenter ça dans mon pays, pour enrichir mon pays. Alors, du coup, je pense que c'est quelque chose de positif si tu quittes le pays pour retourner et enrichir ton pays. Pou mwen, m pa kwè se yon gwo pwoblèm pou timoun ayisyen al Etazini ou nan lòt peyi pou yo aprann edikasyon. M kwè li te yon bon bagay pou yo, yo menm, yo ka tounen bak an peyi yo pou yo ede edikasyon sistèm lan tou Ayiti, 'cause nou vrèman tande gen pwoblèm isit Ayiti. Edikasyon pa kote li ta sipoze an 2020. Mwen menm kòm yon moun ki sot, ki fèt Ayiti, ki rete Etazini, edikasyon mwen m pran, m ta vrèman renmen tounen Ayiti pou m viv Ayiti, pou m ka implement yon bon, pi bon edikasyon sistèm pou nou. M pa wè gen yon pwoblèm pou yon moun soti yon lòt peyi pou y al aprann yon lòt bagay, pou yo menm pou yo ka vin tounen bak an peyi an, pou yo pote l bak pou nou. Mèsi. Chaque année, beaucoup de jeunes Haïtiens quittent le pays pour aller étudier à l'étranger, soit pour des causes d'insécurité ou bien de misère, ou bien il n'y a pas assez de travail. Et ces jeunes-là, parfois, reviennent en Haïti pour investir leur argent, et la plupart du temps, non. Donc, ça ne va sans dire que la diaspora apporte beaucoup d'argent à l'économie haïtienne, mais je vais dire, et je reste catégorique sur ce que je vais dire, si ces jeunes-là, chaque année, n'étaient pas partis à l'étranger, nous aurions pu arriver à un changement radical au sein de la société. Alors, je ne suis pas ni pour, ni contre, parce que présentement, la diaspora apporte beaucoup à l'économie haïtienne, mais si ces jeunes-là étaient restés en Haïti, nous aurions pu arriver à un changement radical au sein de la société. M pa dakò avèk, m pa vrèman dakò, mwen apiye lè l di konsa, Lè moun nan ale aletranje epi l vini, l envesti kòb li, wi, li envesti kòb li, e nenpòt moun ki fè envestisman on kote, l ap toujou bon pou ekonomi kote an. Men, la n ap pale de migrasyon an mas, ki diferan de lè on moun pati endividyèlman pou l vin envesti on kote. Migrasyon an mas la, se on pil jèn, jèn ayisyen ki pati chak ane k al evolye yon lòt kote. Donk, kisa m ap di, se li pa vrèman pozitif, li pa pozitif ni pou ekonomi peyi an, ni pou devlopman sosyal, politiko-ekonomik, ekonomik peyi an. Donk, m pa vrèman apiye l sou sa l di an, paske si tout jèn sa yo te rete, Ayiti t ap gentan lwen e Ayiti t ap gen plis chanjman. Bon, j'ai à ajouter, c'est intéressant ce que tu dis et je vois clairement ce que tu penses et je crois à, on dirait, 50 % à ce que tu dis. Parce que il y en a une raison que les gens, ils quittent le pays. Et Haïti, on n'a pas les meilleures écoles niveau système éducation sur le monde. Et on se demande pourquoi. Par exemple, il y en a plein de choses, des systèmes d'apprendre qu'on ne trouve pas en Haïti. Ça veut dire pour moi, absolument, si tu retournes et tu enrichis ton pays, pourquoi ça devrait être quelque chose de négatif? Parce qu'à la fin, c'est Haïti, notre pays. Se yo ki ap jwenn. Gilles, tu as un truc à dire? Wi, m pa kwè, m pa kwè an sa w di lan se verite. Jan w ap di lan, ou di lan jan, like, tout moun ki al Etazini, yo vini fè biznis yo, yo pran lajan yo ale. Pa tout moun ki konsa. W ap pale pou yon gwoup moun. Si e mwen menm m ta vini an peyi an, m ta tounen la, m pa, m ap envèsti lajan mwen, m ap kite l an peyi an, m ap ede edikasyon sistèm nan, m ap ede moun pòv yo. Ou pa ka di tout moun ki sot an lòt peyi pran edikasyon, y ap just vin antre an peyi Ayiti, just pran lajan yo, fè byen. Sa pa tout moun. J'ai quelque chose à ajouter. Tu as parlé. Ok, m ap di yon dènye bagay, m ap di yon dènye bagay. Régine pa t byen konprann sa m te di an, e bon, petèt ke li pa t ap prete atansyon a sa m t ap di an tou. Men yon sèl bagay m ap ajoute, Ayiti se mwen, Ayiti se ou, e se nou menm ki pou travay pou chanjman Ayiti. Recommanderais-tu à un adolescent une méthode de contraception? E efektivman, e premye metòd mwen t ap rekòmande a yon adolesan se abstinans, paske lè w abstinan, e sa k ap evite w pa atrape anpil enfeksyon ke ou ka atrape pandan w ap fè sèks. Alò, mwen panse ke sèks se yon choz ki trè sakre, li pa sèlman yon ak fizik, men li demande yon matirite emosyonèl e li gen de konsekans tou. Non sèlman ou ka atrape de maladi ouswa ou ka vin tonbe ansent. Menm lè li gen plezi ladan tou, li gen fò w panse a kisa konsekans lan ye. Alò, premye bagay mwen t ap rekòmande se abstinans konplè, men si sa pa ale avè w, mwen t ap ankouraje adolesan yo pou yo itilize kapòt, itilize yon metòd pou yo pwoteje tèt yo. Paske gen de bagay ou ka atrape e ou ka jwenn nan men yon moun ki ka afekte w pou lavi e li ka menm gache avni w. Sitou an Ayiti, pa egzanp, e maladi sida, se yon reyalite ke anpil, anpil moun ap viv. Alò, m ap rekòmande ke yo itilize kapòt kanmenm. An efè, mwen m t ap konseye l, m t ap rekòmande yon jèn li, paske nou konnen lan laj sa yo, jèn yo, yo vle fè dè eksperyans. Menm si yo pa byen enbi de sa y ap fè an, yo vle fè dè eksperyans. Swa zanmi yo fè eksperyans lan, yo vle fè l tou, swa yo tande gen plezi ladan l, donk yo vle savoure avanti sa. Donk, yo lanse yo. Men yo pa panse vrèman avèk retonbe yo. Pa egzanp, gwosès prematire, yo ka atrape de maladi. Donk, m t ap rekòmande l a 100 pousan, men se aprè ke mwen fin verifye ke metòd sa ke m ap rekòmande l lan, li p ap genyen enpak sou sante l oubyen li p ap gen enpak sou lefè ke li ka anfante dans le futur. Donk, a 100 pousan, mwen t ap rekòmande l. Bon, mwen dakò avè w, mwen kwè ke Mwen sonje lè m te gen 16 an, m panse m te fin granmoun. Mwen te vle fè tout eksperyans. M pa di m pa t koute paran m, men se kòmsi lè w nan laj sa e menm sikolojikman gen de teyoris ki montre w ke se yon laj ke w vrèman enfliyanse pa It's called peer influence in English. Ou vrèman enfliyanse pa gwoup, antouraj ou e gwoup moun ki bò kote w la. Alò, sa se, m panse ke si nou te gen de sant oswa de, gen bagay nan peyi an ki ka kreye lòt opòtinite pou jèn yo ka jwenn lòt fason pou yo amize yo, pou yo eksplwate talan yo, pou yo eksplwate, kreye de pastan, de hobi, sa te ka menm ba yo yon bagay pou yo ka jere tan yo. Olye pou y al fè sèks. Wi. Mwen m ap di ke menm si ta genyen lòt fason pou yo amize yo, genyen k ap toujou ale. Paske se pa le fè ke pa genyen lòt bagay pou yo fè. Wi, sa ka ladan l tou. Men jèn nan, nan laj sa li kirye. Li vle fè eksperyans e sitou sèks. Depi moun nan gen ti mennaj, se youn nan premye bagay ki vin nan tèt li, al fè eksperyans sa. Donk, jwenn yon metòd, rekòmande yon jèn adolesan metòd kontrasepsyon, se youn nan meyè konsèy, se meyè bagay ou ka fè pou li. Pwoteje tèt li, pwoteje tèt li kont gwosès, pwoteje tèt li kont maladi. Alò, m panse ke se yon bon bagay. Que penses-tu de la violence qui sévit aujourd'hui dans notre société? Kisa m panse de zak vyolans k ap fèt jodi a nan sosyete nou an? Nou wè vyolans lan sou plizyè fòm, sou plizyè aspè, nan plizyè pwen. Tankou gen vyolans konjigal, vyolans tankou abi seksyèl yo. Tout sa yo se vyolans. Men, lè nou gade byen, vyolans lan pa fè nou parèt byen. Paske jounen jodi a, ak vyolans yo n ap sibi yo, yo vrèman egzajere pou nou. Paske lè n ap gade, yon moun ap aji tankou nan abi, dizon vyòl yo te fè sou etidyant, etidyant Kiskeya yo. Alò, lè nou ap pran pati sa, nou nan yon kad de vyolans, se yon bagay ki vrèman egzajere. Mwen kapab di vyolans se yon, se lè ke yon moun aji san konsantman yon lòt. E lè w gade sa kapab enfliyanse sosyete nou an, bon, dèfwa nou gen dwa pa menm rann nou kont de sa. Pa egzanp, lè ou pran yon jèn fi oubyen yon elèv ke yon pwofesè bat li a nan yon nivo kote ke swa li rayi lekòl, li vin rayi lekòl oubyen li vin, kòman m te ka di sa, li vin, li pa apresye matyè lan jis paske tèl pwofesè ki fè tèl kou pou li te bat li a tèl pwen swa l te kite sikatris. Donk, nan yon sans m te kab di e jèn sa li vin twomatize. E se pa yon bagay ki kòmanse kounya, sa kòmanse depi lantikite mwen te kapab di. Kisa vyolans lan ye? M kapab di vyolans lan se sinonim negativite. Se yon bagay ke ou fè envolontèman e ke ou pa menm konnen ki sa l ap pote aprè, ki efè segondè. M ap pran egzanp sou sa n ap viv kounye a la avèk jèn yo. Yon Ayisyen parèy nou ka fè nou yon bagay ki pa bon, e kisa nou wè pou nou ka revòlte, pou nou montre ke sa l fè a pa fè nou plezi, nou detwi yon bagay li posede oubyen nou aji sou li entelektyèlman. La nou jis fè bak. Vyolans lan p ap mennen nou kenn kote. Sensèman e Stéphanie, mwen pa vrèman dakò ansanm avè w lè ou di ke vyolans lan se, alò on moun kapab fè vyolans san pandan ke li pa, li enkonsyan de sa l ap fè a. La m vrèman pa dakò ansanm avè w paske ou kòman, ok, kòman ou ka fè di m ke pa egzanp, yon dam ki gen yon moun, ok, yon dam ki gen yon moun k ap travay lakay li, ok, li fè yon bagay, sipozon ke se yon, tankou jan nou di a, yon tifi, yon jèn fi, li fè yon bagay ki pa fè l plezi, li deside bat timoun sa a, bat moun sa k ap travay lakay li a, nan yon nivo kote ke timoun sa a, li vin gen, moun nan gen dwa sèlman fè l yon jès konsa epi li gentan pou di m ke li fè bagay sa enkonsyam avèk san li pa konsyan de sa, waw, la m vrèman pa dakò. M ap eksplike w li pi byen. Lè kòmsi m di enkonsyan, se pa ke li pa konnen li fè l. Kòmsi li pa konnen ke li fè ak la. Li konnen l fè l. Ok, men lè on moun fè on bagay enkonsyamman san ke li pa konsyan, se ke li fè bagay la, li pa konn sa l ap fè a. Se sa m vle di w menm. Li pa konnen ki efè segondè mwen, se sou pwen sa m ye. Sètadi moun nan fè bagay la, li konnen l fè l. Li konnen l sot fè w mal. Li konnen l blese w, li konnen l kale w. Men li pa konnen ki efè sa genyen e ki sa l ap pote demen nan lavi timoun nan. Li jis aji kòmsi selon li menm. Écoute-moi, depi nan esklavaj m te kapab di, lè ke kolon yo te konn ap pede bat esklav yo pou yo travay pou nan, èske daprè ou menm yo pa t konnen ke sa t ap, kòman m te ka di sa, sa ta kab twomatize esklav yo oubyen m pa konnen sa t ap kite yon èn lakay yo oubyen m pa konnen daprè ou menm èske sa yo pa t konnen vrèman kisa ki konsekans sa t ap genyen lè ke yo t ap pede bat esklav yo? Daprè mwen menm, nan tan sa, moun sa yo te jis aji tankou yo te siperyè a nou menm. Koulè nou, tout sa yo, yo te rasis ak tout bagay. Sa di yo pa t pran nou, yo te fè tankou yo pa t pran nou pou moun. Ou ka, ou byen di, nou te jis esklav. Se kounye a la, m ka di ke anpil moun, si te gen, pa gen rès moun sa yo ankò, moun sa yo ki t ap fè nou sibi tout sa yo. Men kanmenm, kote yo te soti a gen moun la toujou. Yo p ap panse konsa ankò. Paske nou pran libète nou e nou montre ke nou gen menm valè. Men kounye a la, nan tan sa la, padon, m pral kite w fin pale, men nan tan sa la, m panse ke si yon moun fè yon moun ki mal, li konnen efè segondè li gen. Li wè tan esklavaj la, tout sa k te pase. Talè w pale de ak. Èske w vle fè apwòch sou kesyon de ak ki moral? Talè w pale de ak. Èske w vle fè apwòch sou kesyon de ak ki moral oubyen imoral, yon bagay konsa? Paske ou te pale de vyolans. Moun nan fè vyolans lan de fason enkonsyant. Alò, si yon vyolans fèt, li pa fèt enkonsyamman, selon mwen menm. Paske m pa kwè yon moun te ka chwazi fè yon moun mal epi lè fini l fè l enkonsyamman. Si l fè l mal, se paske moun nan fè yon bagay epi li jije l ke li pa bon, epi li chwazi, dizon, fè yon bagay, fè yon ak de vyolans. Men se si sa, li gen tout konsyans li sou li. Li pa fè l enkonsyamman la. Alò, m prèske kwè, menm si yon moun ta fin bwè, li sou, ou wè li, li wè yon jèn fi, li kòmsi, kòman m te ka di sa, li jis plonje sou li epi li aji, menm la, li pa yon bagay ke li pa, kòmsi li pa konnen, li pa konn sa l ap fè a. Paske, tankou, m toujou tande moun ap di l, lè, menm ke moun nan sou, moun nan sou, li konn sa l ap fè. Depi w wè l fè yon bagay, se ke li te nan tèt li pou l te fè l deja. E mwen gen moun ki konn, ki renmen bwè, kòmsi yo bwè pou yo sou, ki konn ap di sa. Lè yo fin, pandan yo te sou a, yo t ap fè yon bagay, yo t ap di yon pawòl kèlkonk, epi lè tèt yo vin klè nan landemen oubyen yon ti tan aprè, yo ap, lè ou swa ou gen, sa ka rive ke ou poze yo kesyon sou sa, yo di w wi, yo tèl bagay, yo konnen sa yo t ap di a. Menm la a, moun nan konnen sa l ap fè a. Et oui, pratiquement toutes les semaines, vous les avez vus à l'écran, vous avez pris plaisir à les regarder, mais ces postulantes, ces candidates, quelles sont leurs impressions de Miss Haïti? On regarde tout ça. Et voilà, nous sommes avec toutes les candidates et aujourd'hui nous allons prendre leur impression par rapport à Miss Haïti, ce qu'elles ont aimé, ce qu'elles n'ont pas aimé, les expériences par rapport aux sorties, les différentes sorties. Et là tout de suite on retrouve Lauriane. Lauriane, bonsoir. Bonsoir, salut. Tes impressions par rapport à Miss Haïti? C'était une bonne expérience qui m'a appris, bon, c'est pas encore terminé, j'ai pas encore la couronne, ça veut dire, ça m'a appris beaucoup de choses de moi-même. Ça m'a fait être plus profond de ça que je dis, ça que j'apporte pour le monde. Tu penses que tu l'auras, la couronne? Bien sûr. Bien sûr, oui. Ouais, on n'oublie pas que c'est elle la diva de Miss Haïti. Bah, Winnie, tu vas bien? C'était pas mal comme expérience. Et de ton côté, tu as appris? Ah oui, j'ai beaucoup appris. Je peux dire que l'expérience était intéressante. Surtout du côté des formations, on a beaucoup appris. Moi, personnellement, j'ai pas eu de préférence. J'ai tout aimé parce que les formations étaient toutes intéressantes, un sujet différent, un sujet important qui vont nous aider dans nos vies respectives. Alors, je pense que c'était très important et intéressant à la fois. Livre en folie, c'était un contact avec le public, Oh oui. Tu as adoré ? Oh, j'ai adoré. J'ai surtout adoré le fait qu'il y a beaucoup de personnes qui me connaissaient. On venait prendre des photos avec moi. Winnie, c'est toi, Winnie ? Donc c'était très intéressant. Metsaïna, la jeune fille avec l'afro. Oui, Stanley. Le Cap est fier de toi ? Bien sûr, le Cap est vraiment fier de moi parce que je suis celle qui le représente. Alors, je suis vraiment contente. Et l'expérience de Miss Haïti, tu la trouves comment ? L'expérience de Miss Haïti, c'est une très belle expérience. C'est nouvelle dans ma vie parce que c'est la première fois que je participe à un concours de beauté. Alors, c'est une très belle expérience. J'ai tout aimé. Régine, youn nan dyaspora yo, kòman w ye? M trè byen. Lè w ap sòti kounye a, èske w gen lenpresyon ke moun sou katye yo di, men Régine, men Régine? Wi, m wè sa anpil, menm sòti, si m ta bezwen sòti avè yon chapo an tèt mwen, m pa ka fè sa ankò. Kòz mwen Miss Haiti, i moutre anpil moun m se yon moun ti pa bo, but yon moun ti gen elegans, ti prezante tèt Miss Haiti òganizasyon trè byen. So, mèsi pou tout moun ti toujou ap wè m, felisite mwen. M trè kontan pou sa, but yeah. Ou gen youn nan makiyè ke w renmen anpil? Kòmsi ou di non, se li ki pou makiye m. Oh, m renmen tout, but m trè renmen Brianna Lane makiye m vre. But m renmen tout moun menm bagay la. Alors, et là maintenant, à partir de Miss Haïti, tu vas combien de fois au studio? Trois fois par semaine pour les ongles. Trois fois. Et tu te sens différente maintenant? Oui, différente. Avec les formations, et j'ai appris beaucoup de choses. C'était très bien, c'est une très belle expérience. Je me sens nouvelle. Tu as fait l'expérience de Livre en folie, il y a eu du monde, c'était comment pour toi? Bon, auparavant, c'était, bon, avant, c'était, j'étais un peu timide parce que je savais que les gens me connaissaient, mais après, j'ai eu la chance de me familiariser avec quelques personnes et c'était vraiment bien, vraiment, vraiment bien. Et est-ce que tu te sens beaucoup plus épanouie maintenant? Oh oui, ça c'est sûr. Beaucoup plus prête à affronter l'avenir? Oui, je suis prête en beaucoup de sens parce que, et à travers les formations qu'on nous a données, j'ai eu la chance de savoir mieux communiquer parce que, comme je l'ai dit, la communication, c'est vraiment très important parce que ce qu'on dit peut construire, ce qu'on dit peut détruire également. Donc, c'était vraiment très, très bien. Miss Scandale, Miss Gossip, on a dit beaucoup de choses de toi, Oui. mais t'as pas abandonné. Non, je n'ai pas abandonné. J'ai surtout reçu beaucoup d'amour. M gen anpil moun ki vin follow mwen epi yo ban m anpil kouraj e apresye ke malgre tou, mwen pa abandone e yo felisite m pou kouraj mwen avèk pèseverans mwen. Et est-ce que gen yon eksperyans patikilyè ke ou te renmen nan Miss Haïti? Mwen renmen tout eksperyans yo paske yo vin montre m on lòt fasèt de lavi an. Yo montre m ke bagay yo pa fasil tout tan. Eksperyans ke m te ap panse ke Miss Haïti t ap ye, li te konplètman diferan a sa. Donk, mwen trè, trè renmen tout eksperyans a Miss Haïti e m pral sonje konkou an twòp. M pral sonje medam yo. Kisa sa te fè w pou te retounen nan lekòl ou? Oh, sa te fè m trè, trè byen. Yo te akeyi m, yo te fè m santi m lakay mwen e mwen te vrèman nostaljik paske mwen remake ke anpil nan koutim nou te genyen nan CMDM, CMDM un jour, CMDM pour toujours. Donk, mwen panse ke tout sa nou te fè avan yo, tout koutim ke nou te gen avan yo, anpil nan yo pa chanje. Donk, li te fè m trè byen pou m retounen nan lekòl mwen. Eden Berandoive, ki depatman ou te reprezante? Nòdwès. Ou te fyè reprezante Nòdwès? Oh wi, trè fyè, paske se youn nan depatman Ayiti. M ap toujou fyè pou m reprezante peyi m. E kòman w te viv eksperyans Miss Haïti an? Donk, Stanley, pou sensè, se te yon trè bèl eksperyans ke mwen p ap janm bliye. J'ai appris à être une femme forte, avoir une bonne estime de soi, à me valoriser en tant que femme. Ça m'a beaucoup aidée. E aparaman, w al nan studio un petit peu plus souvent? Oh non! Oui, c'est mon petit coin d'amour. Asie Ledoux, Asie, yo di ke w annik lage videyo kote w t ap prezante depatman pa w lan epi tout moun te kontan. Kisa w di ou menm? M di si yo te kontan, nou kontan. M kontan tou. M kontan ke yo renmen videyo sa. Èske Asie pare pou l pran kouwòn nan, pa egzanp? Toujou, chak jou m prè pou kouwòn nan. Nou mèt ban mwen l kounya. fèt. Alò, m konnen ke nou te gen yon akonpayman psikolojik. Èske nou santi ke sa vrèman ede nou pou nou afwonte diferan etap nan konkou sa? Wi, sa ede nou anpil, paske gen anpil atak ki fèt sou Miss yo, e gen anpil moun ki pa ka jere estrès sa a. E sikològ ki te vini pou te pale avèk nou an, ki se Winnie Adrien, li te vrèman pran san l pou l pale avèk nou, pou l mete nou nan konfò pou nou pran mòd atak sa yo. Sa te vrèman, vrèman itil nou. Wi. Merzeline Gao. Ben, bonsoir Stanley. Wi, mwen panse ke medam yo, yo byen akeyi mwen, byen ke w ap jwenn chak moun gen konpòteman diferan yo. Bon, tout moun pa menm. Aparamman deja, e san konte nan atitid, konpòteman, tou sa, tout moun p ap janm egal. Men mwen kwè ke jiska prezan, alò si gen pou on bagay ki gen pou l vini, donk se aprè. Men pou le moman, se trè byen jiska prezan. E wi, je pense que le comité de Miss Haïti a bien géré en ce qui a trait l'organisation du concours, mais pour, bon, jusqu'à présent, on travaille extrêmement, extrêmement dur, excusez-moi, surtout nous les filles, parce que la finale est proche et bon, comme tu sais, la fatigue, tout ça. Et c'est pas sans raison qu'on nous avait donné une petite formation concernant la massothérapie, comment gérer le stress, tout ça. Donc je crois que ça nous a beaucoup aidé. Donc voilà. En même, pendant qu'on est extrêmement fatigué, mais on fait de notre mieux pour nous gérer aussi, surtout par rapport au stress. Déjà prête pour la finale? Oui, chaque jour. La ravissante Whitney. Oui, oui. J'ai l'impression que c'est celle qui mange un petit peu plus que les autres. Oui, j'adore manger. Qu'est-ce que... Est-ce qu'il y a un mal à cela? Non, je pense pas. Non, c'était juste pour te taquiner. Mais est-ce que tu aimes l'expérience de Miss Haïti? Oh oui, beaucoup. Ça a été pour moi une très belle expérience. Bon, ça continue toujours, mais pour moi, ce sera l'expérience, comment je peux dire ça, qui restera toujours plus profond de mon cœur. Ça a été vraiment extraordinaire, surtout avec les filles que j'ai appris à les connaître. Et j'ai appris à forger mon estime de soi ici. Et même si je ne gagne pas, je crois que quelque chose en moi a changé et je serai une fille plus forte, plus, comment, plus confiante. Et à partir de Miss Haïti, tu sais comment mieux gérer les réseaux sociaux maintenant? Ah oui! Oui, sur ce point, je ne savais vraiment pas comment faire. Ça a été vraiment une catastrophe. Puis on m'a aidée, on m'a conseillé, surtout Carel et Vianney. Bon, on m'a dit ce qu'il fallait faire et j'ai arrangé cela, même si ça manque encore des photos. J'avais tout effacé. Maintenant, je sais comment gérer. Oui. Raphaëla, ça va bien? Oui, oui, je vais bien, merci. Et toi, Stanley? Pourquoi tu transpires? Bon, je ne sais pas parce qu'il fait chaud. Ah bon, je pensais que t'étais stressée, hein, rien qu'à me voir. Oh, bien sûr que non, il fait très chaud. Prête pour la finale? Bien sûr, j'y travaille chaque jour d'ailleurs, c'est pour ça que je suis là. Donc si je n'étais pas prête, je ne serais pas là. Et Livre en folie, ça a été une très belle expérience? Oui, ça a été une belle expérience, assez fructueuse, parce que normalement, j'ai appris beaucoup de choses, parce que en arrivant à Livre en folie dans les années antérieures, j'étais comme Laurie Raphaël ou bien Laurie Raphaëla Célestin, n'importe quelle personne. Mais là maintenant, tout le monde dit, c'est toi Raphaëla, c'est toi, c'est toi, oh, on fait des photos. Donc c'était vraiment très bien pour moi, j'ai vraiment apprécié. Alors au début, on a vu que vous étiez un petit peu mal à l'aise lors de la première présentation. Est-ce que vous avez pris plus de confiance là maintenant? Oui, bien sûr. Plus de confiance, surtout avec une formation sur l'acceptation de soi, la valorisation. Donc, je sais que je peux, je sais que j'en suis capable. Alors, je fais de mon mieux, je fais le meilleur, donc, pour arriver à ce que je peux faire. Parce que c'est ça, donc c'est pour ça que je suis là, c'est pour travailler, pour arriver à la finale, pour avoir la couronne. Pascal! Salut! The girl from Florida? M pa, bon, se moun Okap mwen ye, m pa ret la. Menm si m dyaspora, m pa dyaspora sou papye. Ou te renmen eksperyans Miss Haiti an? Wi, se te yon bèl eksperyans. E mwen, m se yon moun ki toujou panse se pa destinasyon ki tèlman konte, men se jounen an, lajounen. Alò, se te yon bèl eksperyans. M aprann anpil de mwen menm. M aprann kisa ki pwen fò mwen, kisa ki pwen fèb mwen, e m trè trè kontan. M pa gen okenn regrèt. E èske n ta ka di ke Pascal se yon lidè? Paske trè souvan lè m antre nan chanm nan, se toujou Pascal k ap pale, Pascal gen yon bagay pou l di. Èske w ta ka di ke ou te jwe wòl lidè sa? Wi, natirèlman, mwen se yon lidè. Men sa ki esansyèl pou mwen, se pou m mennen lòt moun avè m. Alò, mwen pa yon moun ki egoyis, mwen renmen ede. Men, natirèlman, gen yon bagay ki degaje nan mwen menm ki pran yon wòl de yon lidè. Alò, m kwè anpil medam yo ta dakò avèk sa. Men, sa k pi enpòtan pou mwen, se pou m fè l avèk imilite e sajès. Men, wi. E èske w panse ke gen de fi la ke w ta ka petèt anbake avè yo sou yon menm pwojè? Wi, m t ap reflechi de sa. Aprè konkou la, nou tèlman gen rèv, nou tèlman gen pwojè pou peyi an. E m panse nou tout ka mete men ansanm pou nou akonpli yo. E gen anpil moun ki gen dè enterè, tankou Sandy, li vrèman enterese a sante mantal. Mwen menm kòm enfimyè, m ka met men avè l pou nou lanse dè pwojè. Eh bien voilà, je pense qu'on a fait le tour. Oui, vous avez vu toutes les candidates, vous avez retenu leur impression par rapport à Miss Haïti. N'oubliez surtout pas, la finale, c'est pour le 18 juillet à El Rancho, dès 7 heures. Nous vous attendons nombreux. Elles sont toutes belles, toutes intelligentes, mais une seule gagnera la couronne. La réponse, ce jeudi 18 juillet, au NH El Rancho, dès 7 heures du soir. Admission, 30 $ à l'avance. Table VIP. Informations et réservations, 38 08 81 41. Les tickets sont à retirer. Monchie's, Gamebox, Radio Télé Métropole, El Rancho, La Coupole Restaurant. C'est le seul spectacle du genre. Et voilà, chers téléspectateurs, c'est la dernière émission avant le jour J, la grande finale de Miss Haïti 2019, la septième édition, une édition pas comme les autres. La finale, c'est pour le 18 juillet à l'hôtel El Rancho. Vous aurez l'occasion de rencontrer toutes les candidates et bien sûr de découvrir celle qui deviendra la Miss Haïti 2019. Merci d'avoir été des nôtres. On se retrouve le 18 juillet à l'hôtel El Rancho.